Jan w vle a w ap ba nou Klara. Mwen fè sèman sou vi m, w ap ban m Klara. Si w pa ban m Klara jodi a, m ap rache w pak an pak. Sofoni, kisa Vòlmi ap di konsa a? Li genlè bwè kleren a dlo, paske m wè se pawòl tafya l ap pale la. Lè m kòmanse vide kout manchèt sou w w ap konnen si m te bwè kleren. Sofoni pale pou mwen non. O, kisa m pral di nan bagay sa a, Sendy? Pa vin antrave m non mwen menm. Sofoni, èske lè m t ap sòti a m pa t kite Klara anndan kay la avè w? Se vre wi mwen menm. Lè Sendy te sòti a li te pase di m l ap vini. Vrèman vre, lè l te pati la, Klara te anndan avè m. Klara ki pran pòz granmoun li, li pati san l pa di m anyen. Epitou m pa ka konprann Vòlmi menm non. M wè l ap vin rale gwo manchèt li a sou mwen. Ou gen foli bay bwa kale papa. Talè m ap fè w chèche kote w al met kò w. W ap pale de bwa kale? Talè konsa w pral konnen sa k pral pase w la. Mwen menm, m pa bezwen konn anyen, se Klara m bezwen la. Vòlmi, ou gen kè w antre anndan kay sa a, ou pa konn wont non. Kilè sa m ap pale avè w, ou di m ou pa gen dwa antre anndan lakou sa a, epi ou antre? Sa ou vin fè la? Monchè, ou sanwont lan vre Vòlmi. Sendy, plenyen w ap plenyen la, w ap chèche yon fason pou w ka defann tèt ou, pale anpil sa a p ap itil ou anyen. Pa gen wout pa bwa, se bwa kale l ye tonton. Mesye, pou jan m konnen w pale Sofoni mal, ou menm di w gen fanm ou pa bezwen Sofoni. Vòlmi, ou pa t sonje w te di m ou gen yon lòt fanm k ap okipe w? Sendy, kote w prale avèk pil bagay sa yo w ap di a la, m pa ka konprann anyen non. Menm mwen menm m pa ka konprann sa l ap di yo la. L ap depale Sofoni. Se depale wi l ap depale la. Antouka, se bwa kale l ye. Degaje w bay Klara jan w kapab la. Bon Vòlmi, se ou menm ki te di m tout bagay epi w ap depale la a? Ou bliye lè m te wè w avèk fanm ou an ki t ap fè foto sou telefòn Sofoni t achte ba w la? Kounye a kòb ou t ap gaspiye a fanm nan gentan fini, ou vin la pou w ka souse Sofoni pou t ba li? Woy! Tank Sendy sa a gen langaj. Mezanmi, gad jan yon fanm antchèpwèt. Mwen menm ou te wè avèk fanm k ap fè foto a, Sendy? Sendy, m pa ka knprann sa k ap pase a non. Tanpri, esplike m byen non pou m ka konprann. Paske m pa wè anyen nan sa n ap di yo la, m vle konprann mwen menm. Sofoni, ou konn sa k pase? Vòlmi gentan gen fanm ni deja. Pa okipe l. L ap chèche yon fason pou l ka antre sou ou. Si w panse m manti, eseye rele sou telefòn Vòlmi an pou w wè si se pa madanm ni k ap pran l. Sendy, m pa kwè sa w di a. M pa kwè Vòlmi gen lòt fanm. Franchman m pa kwè nan bagay sa a. Sofoni twòp pale anpil. Eseye rele sou telefòn nan pou w ka wè. Oke, m ap eseye pou m wè. Alo cheri, dat ou te di w t ap rele m sou telefòn madanm ou an epi w fè tout tan sa a ou potko rele m? Ou gentan jwenn kòb la bebe? Alo? Alo? Reponn mwen non Valmy. Sofoni, kounya w wè verite a atò? Non Valmy, sa se twòp atò. Pou ti tan ou fè ou pa vin la a, ou te gentan chache lòt fanm pou pwoblèm m gen la avè l yo, se konsa ou deside pou w ogmante sou pwoblèm mwen? Pou sakrifis mwen fè pou m achte telefòn sa a, ou pa wont, se fanm ou bay li? Franchman Volmy, ou te ka touye m. Men cheri, m pa konnen anyen nan sa Sendy ap di yo. Fòk ou konprann de seri de bagay, se nòmal pou Sendy fè yon fason pou l defann li, men mwen menm m pa konnen anyen nan bagay Sendy ap di yo. Kisa w ap kache la ankò? Sofoni p ap pran okenn pawòl nan men w. Sofoni, sonje m te di w depi w kite Volmy antre la, se ou menm l ap vin jwe? Humm, Frèchman ou fè m sezi anpil. Gade jan w rale manchèt sou pitit moun yo pou w te touye l pou granmesi. Kounye a madanm ou fin loute tèt ou pou w te ka vin antrave m la a, lè w te fin touye Sendy la, kisa w t ap fè? Monchè, se sa a wi yo di w, tou manti pa fè, gad jan m kenbe w. Tanpri Valou, pa fè m pale anpil. Al depoze manchèt la la tou dousman kote w te pran l nan, epi flanke w deyò. Pa janm met pwent pye w isi a ankò. Sofoni, kòm mwen wè se Sendy k ap domine w, paske a chak sitiyasyon ou toujou aji avèk emosyon, sèlman desizyon w ap pran yo, veye pou yo pa tounen mal kont ou. Veye aske lè je w ap kale a pou l pa two ta pou ou. Sofoni mèyè kale je w. Pa kite Vòlmi mete pwent pye l bò isi a. Sendy, ou pa bezwen enkyete w pou mwen nan, m ap kale je m tankou lalin ak solèy. M ap veye anwo, m ap veye anba. Sofoni m sezi anpil wi, Vòlmi tèlman gen may. Si m pa t vin la a franchman m pa konnen kisa k te ka pase. Blaze, ti pitit la resisite. Dènye fòs ke m itilize a se yon kout eklè l ye, li pwisan anpil. M itilize l, li ban m rezilta. Mèsi Klochèt. Mèsi anpil. Mwen kwè nan ou, e m konnen ou pa t ap kite ti inosan sa a pase mal. Mwen itilize yon pouvwa sou li pou kapab resisite l. Pouvwa ke m itilize a ap pèmèt kò a vin gen yon gwo fòs sou li. E p ap gen pyès moun k ap ka kanpe anfas li. Se vre Klochèt? Wi Blaze. Mwen pa ta renmen pou w kouri mete Clara deyò, paske si Sendy wè l li kapab atake l, e si Sendy atake Clara, li p ap ka fè replik avèk Sendy, paske Clara p ap ka defann tèt li. Non Blaze, mwen poko ap mete Clara deyò. Fòk mwen ba l fòmasyon. Fòk mwen antrene l pou l ka byen metrize pouvwa ke l resevwa a. Oke Klochèt, mwen renmen sa w ap fè a. Mwen konnen ou p ap regrèt lè w fin prepare Clara. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm non Blaze. Ou mèt poze w. Sa k fè m pa bezwen bay tèt mwen pwoblèm Klochèt? Blaze, ou wè mouri Clara mouri a? Lanmò a bon pou li anpil. Lanmò a vin pèmèt Clara antre nan mond envizib. Piske l antre nan mond dèzespri, sa vin rann li 50 pousan espri e 50 pousan lòm. Pou yon moun arive kanpe anfas li, fòk moun nan mouri deja, epi pou l resisite. Kòm l ap enposib pou yon moun mouri leve, se sa k fè Clara ap parèt envensib. Clara p ap gen okenn moun k ap ka tchwe l ankò, paske l gentan pran lanmò a deja. Anplis, nan moman m t ap pale avè l la, m wè je Clara vin tou wouj. Se vre Klochèt. Je Sendy se konsa l ye tou. Men daprè sa w sot esplike m yo la a, sèke pouvwa pitit la resevwa a se yon pouvwa k ap san parèy li. Si l itilize pouvwa sa a mal, sa ka pèmèt li elimine mond la. Fòk ou veye sou sa, paske granmoun pa janm lage bagay ki enpòtan nan men timoun piti. Non, ou pa bezwen enkyete w Blaze. Pouvwa sa a m ap pale w la, se yon kout eklè ki enkane nan Clara. Paske pouvwa Clara a pi frajil ke pa Sendy a. Mwen konprann sa w di a Klochèt. Sendy sa a ou tande a, li gen yon gwo pouvwa sou li, se pa ti pouvwa. Men se mal sèlman li fè avè l paske espri ki avè l yo se yon bann espri malefik. Blaze, moun k ap itilize espri malefik yo p ap dire pou lontan. Sa vle di, mal p ap janm dire. Se vre mal la fasil pou fèt, men l p ap dire. Se pou rezon sa a ki fè m pral prepare Clara pou l kapab konbat tout moun k ap itilize espri malefik yo. E pou m byen di w Blaze, byen ak mal se yon gwo batay ki egziste depi lè Bondye t ap kreye mond sa a. Jis kounye a, batay sa a toujou ap kontinye fè wout, men Lebyen toujou triyonfe, malgre tou. Klòchèt, kesyon m ta renmen poze w, kòm ou di m byen ak mal se yon konba ki egziste depi byen lontan, men èske se yon konba ki p ap janm pran fen? Trè bèl kesyon, Blaze. Tout moun ou wè k ap fè mal yo, gen pou yo pèdi pwisans, paske tout espri malen yo gen pou yo pèdi batay la. Sa vle di, mal la gen pou l sispann renye. Se byen sèlman ki pral domine. Oke Klòchèt, mèsi anpil pou tout esplikasyon w yo. Kounye a mwen santi kè m kontan, paske m ta renmen pou lemal sispann renye. Blaze, Klara se yon timoun ke Sendy te domine anpil. Sou ki baz ki fè w di sa, Klòchèt? Sendy pran yon chenn dyabolik li met nan kou Klara. E jan m ap gade chenn sa a nan kou pitit la sanble l gen anpil tan depi lè Sendy mete l nan kou l. Woy, ou fè m sezi anpil wi Klòchèt. Kisa chenn sa a la pou l fè menm? Ki wòl chenn sa a menm Sendy pran mete nan kou pitit la? Blaze, Sendy mete chenn lan nan kou pitit la pou l kapab fè l bliye tout sa k te pase. Paske chenn nan gen yon gwo espri malefik ladan l ki fè Klara bliye tout bagay nèt. Waw, chenn sa fòk ou retire l, ou pa dwe kite l nan kou pitit la. Blaze, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Imedyatman m rive m ap retire chenn sa nan kou Klara. Paske si chenn sa a rete, chenn nan ap vin pèmèt ke Sendy gen posibilite pou l gen kontwòl Klara. Blaze, kite m ale paske m kite Klara lòtbò a poukò l, fò m al jwenn li. Oke Klòchèt, pa gen pwoblèm. Bèbèt, kisa nou fè m konsa? Bon nou fè m ap plede ret tann nou epi Mia pa met pwent pye l yon kote? James, se pa fòt mwen non. E vre nou te fè yon ti sòti, papa. Mwen pa konnen lè m kouri vin la a, m wè Mia avèk kouto pou l t al pwanyade tèt li, e pa t sezi non m pa sezi James. Kisa? Mia t ap pwanyade tèt li? Ebyen Bondye ki fè l pa t pwanyade tèt li Bèbèt, ou fè m sezi bagay sa a wi. O o! Bon. Bondye k fè m te gentan vin wi James, si se pa sa Mia t ap pwanyade tèt li. Daprè sa m panse, gendwa se kèk maji yo fè dèyè Mia pou l pa pati a. Ebyen Bèbèt, depi w kite moun konnen Mia ap pati, yo ka touye l ba w. Paske pou jan m konnen Ayisyen ye, si yo pa touye l yo ka dejwe l ba w wi, gendwa se dejwe yo dejwe l. Tèt chaje wi James, bagay sa m pa ka di anyen ladan l, paske m wè bagay sa depase konpetans mwen. Bèbèt, se pa de fache non papa m pa fache akoz Mia pa vini an. Ebyen se pa fòt mwen James, paske m pa t konnen si bagay sa t ap rive, fò nou konprann moun tou. M konprann sa w di a Bèbèt men omwen Mia gen nimewo telefòn mwen li te ka rele m pou l di konsa l gen kèk ti pwoblèm men ou menm tou ou te ka rele sou telefòn nou an ou t ap di Mia gen kèk pwoblèm e sa k fè l p ap ka vini. James, se pa t bagay sa ki te nan tèt mwen tande. M pa konn sa k te pase nan tèt Mia. Pitit la manke pwanyade tèt li. Men anplis si m pa t gentan vini pou m pran kouto a nan men l, se mè a m t ap vin jwenn la a. Bagay sa konplike anpil wi Bèbèt. Sanble bagay Mia a pa senp menm menm paske m pa te ka kwè yon timoun gen pou l pati, pou l dakò pèdi vòl la oubyen pou l dakò pa vwayaje a pou l rale kouto pou l tchwe tèt li. Mwen menm tou m pa wè kisa m te ka di w nan sans sa a James, paske m santi m wont anpil. Kote Mia menm Bèbèt? Al kouche anndan. Li pa trè byen. M oblije fè l kouche. Ebyen, sa k ap pase konsa Bèbèt? Di m non, sa k ap pase konsa? Sa k fè Mia oblije pran kabann nan la a? M pa wè poukisa l oblije pran kabann nan non mwen menm. Ebyen James, ou konnen menm li menm sezi apre reyaksyon an fin pase a. Sanble se tansyon l ki monte. Jan m wè a la m ap kouri al kote papa m pou m kapab di l sa pou l konnen kisa l ap fè. Pa bliye di Mia m te pase wè l. Ou tande sa m di w la? Ok James, m ap fè sa. Di papa pou l pran yon ti pasyans, paske Mia pa twò byen pou moman an. Ok. Mezanmi, bagay sa parèt konplike wi la. M pa konn kisa m pral di papa m la pou l kwè m. Jan m konnen nèg sa anraje la mesye, hey bon. Papa m genlè ap resi nan pwoblèm avè m la. Sizàn, tout bagay te byen pase wi. Sa w di m la Sendy? Ou gen kè pou fè bagay la jan ke w te esplike m nan? M p ap ba w manti, si w fè bagay sa konsa, machè, ou gen kran vre. Si se pa t ou menm Sizàn, dòmi t ap touye m wi. Se ou menm wi ki sove m. Sendy, lè w te fin esplike m tout bagay yo, se prèske bò kay Sofoni an wi m te pase tout tan m, pandan mwen wè Vòlmi ap pase lòt bò a pou l antre kay Sofoni an. Mwen kouri al mande l prete telefòn li an. Mwen di l ke m gen yon moun ki malad byen grav, pou l prete m telefòn li an pou m kapab rele anbilans. Enben, menm prete l pa t vle prete m telefòn nan menm. Nan mizè wi, li te arive ban m telefòn sa a la. Wi m te di w sa. Pou w te arive pran telefòn nan nan men Vòlmi fò w te mete gran may sou li. Se vre wi Sendy, m te fè je m chèch pou Vòlmi te ka ban m telefòn sa. Imedyatman l fin ban m telefòn nan m annik tou rele w. Epoutan, lè w te rele m ou te di m Vòlmi antre kay Sofoni an. Se avèk Nèland wi m te ye. Imedyatman w di m sa, m tou pran yon ti valiz m pote pou Klara pou yo pa twò sispèk. Lè m rive a, m frape pòt la, Vòlmi t ap pale a Sofoni, li tande vwa m li tou kouri. Ebyen, pou ou menm Sendy, yo panse w pa t konnen si Vòlmi te anndan kay la? Se sa yo te panse menm Sizàn, m antre tankou se yon egare, m fè kòmsi m pa konn anyen. Sendy, m p ap ba w manti, si m te nan plas ou m t ap pè pou m fè kalte aksyon sa. Ou pa pè pou Vòlmi pa bat ou Sendy? Pa gen moun ka fè m anyen non Sizàn. Okontrè, Vòlmi konn sa m peze, li pa t ap pran chans monte sou mwen. Vòlmi gentan konn kiyès ou ye deja, kounye a ou mete m devan m al fè kalte aksyon sa, depi Vòlmi wè m se mwen menm k ap peye pòt kase a, kounye a lavi m an danje la wi Sendy, ou pa konn sa? Sizàn ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa. Depi Vòlmi manyen plim sou do di m sa pou m ka koresponn avè l. Ok Sendy, lavi m sou kont ou tande, lavi m sou kont ou. Granchè, mwen vle ale lakay mwen pou m kapab al pwoteje manman m avèk tout papa m kont malfektè sa a. Non Clara, ou poko ka ale lakay ou. Si w ale Sendy ap touye w ankò, e si w mouri m p ap ka fè anyen pou ou. Ou sot resevwa yon gwo fòs la. Anvan w al jwenn manman w, fòk nan prepare w pou w ka konn kòman w ap itilize fòs la. Si se pa sa, ou ka mouri, paske Sendy frajil anpil. Se vre Granchèt? Wi Clara, anvan m kòmanse antrene w fòk ou fè yon sèman. Toutotan m poko mete w deyò, ou p ap al jwenn manman w. E pouvwa ou resevwa a, ou p ap itilize l pou fè bagay mal. Granchèt, si m arive itilize pouvwa a pou m fè bagay ki mal, kisa k kapab rive m? Ou wè Clara, pouvwa ke w resevwa se yon pouvwa sakre li ye. Sa vle di, pouvwa sa a pa dwe itilize pou w fè bagay mal. Imedyatman ou itilize fòs la pou w fè bagay ki mal, w ap pèdi l. Se rezon sa a ki fè m mande w pou w fè sèman an. Mwen konprann Granchèt, e m prè pou m siyen pou m pa janm itilize pouvwa ke m resevwa a nan fè bagay ki mal. Oke Clara, kounye a w ap leve men dwat ou anlè pou w kapab fè sèman. Granchèt, kisa pou m di? Clara, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Imedyatman ou leve men w anlè, Espri Sen yo ap mete pawòl lan bouch ou. Oke Granchèt. Mwen jire sou vi m ak sou non Klochèt ke pouvwa m resevwa jodi a, m pa gen dwa itilize l mal, E m pa gen dwa kite isit la toutotan m poko fin kwè tout dènye teknik yo. E m pa gen dwa itilize pouvwa a pou m fè okenn bagay mal, ni sou latè e ni nan mond espri yo. Oke, Clara. Sèman ke w fè jodi a se yon pak sakre ke w siyen devan tout Espri Sen yo. Espri Sen yo sele sèman ke w fè a, e y ap pwoteje w kont tout vye atak malefik yo, kont tout moun ki te kapab atake w, keseswa nan mond fizik la, keseswa nan mond espri yo. Sèman sa a ap swiv ou pou tout rès vi w. Gade nan yon kou monte Sendy pran m, ebyen gèlè se Sendy ki te voye dam sa vin pran telefòn nan nan men m, epoutan jan Suzanne t ap plenyen nan pye m nan pou m te prete l telefòn nan figi l pa t moutre m se yon moun ki t ap fè m kalte bagay sa. Wè jan pwoblèm sa vin prezante a la, se kot Suzanne pou m ale. Papa, sanble bagay yo vin plis konplike nan men nou wi, paske jan nou te prevwa bagay yo, se pa konsa nou m wè y ap dewoule la. Sa k pase menm James? Ou fè m sezi wi. Apa w vin la san Mira? Ebyen jan m wè w vini an la James, ou p ap vin plen tèt mwen avèk pawòl la a non paske m p ap pran nenpòt bagay nan men w. Kòman m ap plen tèt ou avèk pawòl la papa? A monchè papa, fòk ou reflechi ak bagay yo papa, ou pa menm ko tande sa m pral di w epi se konsa w ap pale avè m? James, se yon sèl randevou m konnen m gen avè w. Se Mira pou w ban m, ou pa gen anyen w ap vin di m la. Papa, jan w panse bagay yo se pa konsa yo ye non. Fòk ou konnen ka gen yon pwoblèm ki poze papa. Fòk ou tande sa m pral di w la tou. Daprè ou menm, kisa w panse w pral di m la pou m ka kwè? Ebyen, ou mèt eseye pale m ap tande w. Papa, Mia manke touye tèt li. O, sa k pase James? Kòman Mia manke touye tèt li a? M sezi bagay sa a. Se la a wi yo di w pwoblèm p ap janm fini an papa. Pou nou menm n ap tann Mia? Ebyen, poutan, Mia manke mouri. Esplike m sa k pase a, James. Papa, lè m rive lotbò a, m wè Bèbèt tou dekouraje. Lè m mande l sa l genyen, li di m konsa Mia manke pran a de tèt li. James, sa w esplike m nan la a pa senp non. Si gen moun te konnen Mia ap pati, yo kapab fè maji dèyè l pou yo touye l. Papa, se sa manman an esplike m. Daprè sa m konstate, n ap oblije pase ak bagay yo nan yon lòt faz. Kisa yo panse nou ka fè la a, James? Pliske Mia pa twò byen, annatandan, n ap sipoze fè preparasyon imedyatman Mia reprann li pou tout bagay ka fèt byen rapid, papa. Sa w panse? Mwen konprann sa w di a wi, James. Okontrè, m te gen plan pou m fè nèg yo fè yon netwayaj kote izin nan ye a pou operasyon an kapab fèt. Pa gen lechwa non papa, se sa n ap oblije fè. Pèp yo James, rele nèg yo deyò a pran. Ok papa. Mesye, men papa m ap rele nou anndan an wi, li di pou n rive kote l. Men mwen patwon sak pase? Zero, ou menm avèk tout avata fè yon jan pou n al pwòpte izin nan pou mwen. paske nou konnen m gen yon operasyon pou m fè. Se yon bagay ilegal li ye. Li pa ka fèt nenpòt kote. Si leta rive dekouvri nou, nou ka pran prizon. Veye pou lè n ap antre pou moun pa dekouvri se anndan nou prale. Daprè mesye, byen pwòpte espas la. Oh, kote Klara m te kite la, m te di piga l pati a. Apa Klara leve l pati, piga Sendy kontre avè l non. Suzanne, apa se te yon asasen kriminèl ou te ye menm jan avèk Sendy? Ou gen kè ou sipliye m ou fè m prete w telefòn nan pou w fè yon apèl, ou annik pran telefòn mwen an, ou di w pral met minit sou li, epoutan se sa w al fè? Ou pa wont se sa w fè m Suzanne? Volmy, m pa ka di w anyen de sa w ap pale a non, paske m pa konnen anyen. Ou deja konnen se nan yon tan kribich n ap viv. Vrèman vre ou fin ban m telefòn nan, pandan m al achte minit la pou m met sou li, vòlè kenbe m yo pran telefòn nan nan men m. Se zam wi yo rale sou mwen Volmy, pòdyab mwen. M pa konnen anyen non nan sa w ap di a. Suzanne, ou kite yo pran telefòn nan nan men w? Kèt mesye! Bagay sa vin konplike nan men m la. Ebyen, si se konsa bagay la fèt, gendwa se Sendy ki voye bandi sa yo vin pran telefòn nan nan men w. Volmy, kiyès ki Sendy a? Suzanne, ou p ap rekonèt moun sa. Di m non, lè nèg yo t ap pran telefòn nan nan men w lan, yo pa t gentan ba w kou? Volmy, m p ap ba w manti. Jan m te wè nèg sa yo t ap fè a, sanble se telefòn nan yo te bezwen. Paske yo fin pran telefòn nan nan men m, yo kouri ale. Mwen soti sen e sof. Antouka Suzanne, di Bondye mèsi dèske ou pa gen pwoblèm. Anplis, veye kò w tande, paske ou pa konnen kisa k ka pase. Mwen menm deja m nan pwoblèm la akoz telefòn nan k pèdi a. Tèt chaje Volmy. Antouka, m ap fè yon fason pou m ka achte telefòn nan remèt ou. Non Suzanne, ou pa bezwen enkyete w pou telefòn nan. Sèl pwoblèm m genyen, sèke lè madanm mwen rele sou telefòn nan, moun ki reponn nan, li mande m èske m gentan jwenn kòb la. Sèke, se yon bagay ki planifye trè byen. Se sa m pa ka fin konprann nan Suzanne. Mwen di w sa deja Volmy, mwen pa konn anyen de bagay w ap pale a. Kwè m te tande w site non Sendy. Gendwa se li menm ki kache dèyè bagay sa yo. Ebyen Suzanne, kòm ou di m se pa ou menm, pa gen pwoblèm.